Bonjou, bonswa, kòman nou ye, sa k ap fèt? Nou konnen vwa sa depi nou tande l, li ba lòt, ki se Julissa Sarah k ap detaye tout verite nan tout ti detay. Ok? Nou di mèsi kòm toujou avèk tout moun ki te pase sou chanèl la pandan semèn nan, ki te ban nou love la, ki te abòne, ki te pataje, ki te like. Nou di yo mèsi yon fason espesyal ke sa p ap pèdi. Rete branche sou chanèl la, ap gen anpil bagay ki ka, li gen dwa pa itil ou, l ap itil yon fanmi w, yon frè w, yon sè w, yon kouzen w. L ap jwenn yon moun li itil kanmenm, ok? Pase pa bliye m di nou chanèl la pa sèlman pou m bay blag, pou m ri, pou m danse, men li gen bagay serye k ap vin ladan l. Ok? Nou p ap rete. Sa nou pase di w la maten an la, an kouri. An kèk evanjelis pou fè pridan avè yo lè w nan lari a. Ta renmen konnen kiyès yo ye? Fanm ki konvèti pou gason. Sadik. Pa tande se pou gason yo te konvèti sa papa. Yo pa menm mari menm. Yo kite mari dèyè. Gason ki konvèti nan granmoun. Li vle di tankou li pa t konn bagay yo, li vin konvèti nan granmoun. Atcha! Moun sa yo tèlman evanjelis makonnen menm kisa yo ye. Depi kou yo jwenn avè w, yo tanm ap di w wi, sesi sela, piga w met ke sesi, piga w met ke sela. On pakèt bagay, yo frajil. Moun sa yo fò fè pridan avè yo. Bon mande Bondye padon. Lè nèg sa fenk marye, ou menm fanm, li di fanm tankou mwen menm, pèdi je kwaze l al nan biwo sa misye sa li rankontre. Ou mouri. Paske pou yo menm tout fanm yo wè se.